Kite m di nou kèk bagay avan ke n ale. Kèlkeswa lè moun vin gade m an dirèk, m eseye di bagay ki gen anpil definisyon ak moun. Mwen m nan biznis fè moun ri, sa se don, sa se kado Bondye ban mwen depi lè m fèt. Don w se yon bagay ke w genyen lè w ap fè l ou pa itilize anpil efò. M vle di w yon bagay k ap anrichi w nan vi a. Vrè siy ke w gen de Dye l pèmèt ke w dòmi w leve chak maten. Lè l fin ansanm avè w, ou p ap vle reveye ankò. Men tout fwa ke ou wè w reveye, konnen ke l gon bagay pou ou. E l poko ka ba ou l pou yon rezon. M pral ede w pou w konprann rezon sa rapid. M pral di w yon bagay ke m te aprann ki te chanje vi m. M t ap li yon liv yon fwa, te gon sitasyon de Albert Einstein. Albert Einstein di ke imajinasyon se tout bagay. Se bagay ke w wè, ke w atire, k ap rive nan vi w. Si w panse avèk sa, w ap wè se yon sitasyon ki reyèl. Kèlkeswa sa ke w wè nan mond lan, se de imajinasyon moun ke l vini, tout bagay. Yon jou yon moun t ap pale nan telefòn ki konekte nan kòd la, li ta renmen mache pi lwen nan kay la, li ta renmen soti deyò pou l t al pran yon bagay nan machin li. Men gen yon moun ki di ke, wè, m ta renmen pran telefòn sa soti deyò. Men jounen jodi an, chak moun gen yon telefòn pòtab. Sa li te nan imajinasyon yon moun. Yon moun te imajine sa. Yon moun imajine e kawotchou pou moun mache, pou moun kondwi machin. Yon moun imajine pou vole, ou vole nan avyon. Ou wè imajinasyon se yon konfimasyon bagay ke w pa wè. You know why they call it the evidence of things not seen? Ou konn poukisa ke l rele konfimasyon bagay ke moun pa wè? Imajinasyon se sèl ou menm ki ka wè l. Se sèl ou menm ki ka wè l. Ou wè tout bagay sa yo ke w imajine a, se pa yon trik ke yo ye. Lè w imajine yon bagay, se Bondye ki montre w ke sa k pral vini an w atire l pou ou. Se sa imajinasyon nan ye. Poukisa w wè w ap imajine ke ou pou gon dezyèm kay? Se paske Bondye vle w gon dezyèm kay. Poukisa w wè w ap imajine w ke w gen kapasite pou sipèvize nan yon lòt djòb? Se paske Bondye vle sa pou ou. Poukisa w ap imajine ou ap fè rèv ke ou ouvè yon biznis? Se sa ke Bondye gen pou ou. Li mete l nan imajinasyon w. Pwoblèm ke w gen a imajinasyon w, ou di l a move moun nan. Si w vle brize yon gwo rèv, di l avèk yon moun ki gen espri koridò. Oh man! Panse avèk sa ke ou fè, konbyen fwa nan vi w ke ou gen des idées enkwayab, gade ou pran yo w al pale yo a zanmi w oubyen a fanmi w, w al pale, w al pataje ansanm avè yo, yo brize l. Ou konn poukisa yo brize l? Se paske yo pa ka wè l. Paske Bondye pa t mete l nan imajinasyon yo, li te mete l nan imajinasyon w. Se yon konfimasyon ke l mete ke w pa ka wè. Ou wè tout sa ke w ap imajine yo, ou dwe kòmanse travay yo. Se sa ke Bondye gen reyèlman pou ou, lavi w li nan imajinasyon w. Mwen la pou m di w sa. Ou panse m la pa aksidan? Mwen la se paske l te met sa nan imajinasyon m lè m te gen dizan. Lè m te gen dizan, li te montre m ke m pral nan tele. Se sa ke m te vle. Ou konn ki devwa ke yo te ban mwen lè m te nan sizyèm ane? Tout moun ekri sa ke w ta renmen ye a nan yon papye. Ou konn kisa ke m te ekri nan papye a? Mwen ta renmen nan tele. Pwoblèm ke m te genyen. Mwen t ap soufri avèk yon pwoblèm pou m ta pwononse. M pa t ka pale menm deyò, menm nan lakay mwen. M te gen pwoblèm sa pandan plizyè ane. Yo te mete m deyò lekòl. Mwen nan twazyèm maryaj mwen. Mwen pèdi tout sa ke m te gen pandan de fwa. Mwen te san kay, dòmi nan machin pandan 3 ane. Men a dizan, m te ekri nan yon papye mwen vle nan tele. Pwofesè a nan klas la te di gade kanpe. Men sèl sa te nan devwa se ekri kisa ke w ta renmen ye, doktè, avoka, dantis. Mwen m te ekri m ta renmen nan tele. Li di, Lis Stevie vin devan. Mwen m panse ke m pral devan an se paske m bay meyè repons lan. Paske pa gen pyès moun ki te ekri sa nan papye yo. Li te rele m pou m t al devan, mwen m panse ke l pral ban m yon etwal an nò. Men poutan se te movè. Li te rele m pou l te imilye m. Premye bagay, li konnen ke m pa t ka pale. Mwen t ap soufri avèk yon pwoblèm pou m te pwononse, m te trè move, m pa t menm ka pale byen menm. Men dam sa a te rele nan tèt mwen, "Poukisa w ekri sa nan papye a?" Mwen, m te kanpe, m pa t ka di anyen. Kiyès nan lekòl la ou konnen t nan tele deja? Kiyès nan fanmi w ou konnen t nan tele deja? Kiyès nan katye lakay ou ou konnen t nan tele deja? Monchè, se te kòmsi m te fè yon aksidan menm. Li di, gade ou devan la, ou pa menm ka pale menm. Kiyès ki pral pran moun tankou w mete nan televizyon? Chak fèt Nwèl, m voye yon televizyon flat screen ba li. Paske m pa ta renmen ke l pèdi m. M pa ta renmen ke l ta pèdi menm yon epizòd de mwen menm. Paske sa ke li menm li pa pou l kapab wè sa Bondye fè pou mwen. Se paske ke w pa ka wè l. Li pa t fè l pou w te wè. Li te mete l nan imajinasyon m. Apre 3 zan ke m fè san kay, m pèdi tout sa ke m te gen de fwa. Yo mete m deyò lekòl, m pa menm ka pale byen menm. Men lè w al lakay ou, ouvè tele w. Ti gason sa ki te gen pwoblèm pwononse a. Depi ou pa ka ouvè tele w. Ou pa ka ouvè tele w yon jou nan semèn nan pou w pa wè ti gason sa. Pou w wè ti gason sa ki te gen pwoblèm pou l te pwononse a. Se paske Bondye te mete l nan imajinasyon m. Tout sa yo m te pote yo nan tèt mwen, nan panse m. Mwen te toujou gen espwa. Mwen toujou kenbe espwa sa ke m te ekri nan papye a l ap rive vrè. Anpil fwa m te vle pèdi lafwa. Anpil dè fwa m konn di ke, hey, yon moun ki gen pwoblèm kay, kote ke l pral gen pou l nan televizyon? Men m toujou kenbe sa. Manman m ki te yon pwofesè lekòl dimanch te di ke, Bondye pa pran w lwen konsa pou l kite w. Bondye pa pran w lwen konsa pou l kite w. Poukisa l toujou ap reveye w? Se paske l gen plis pou ou. Li renmen anpil pou ou, li gen pwojè pou ou. Li bezwen lafwa w. Li vle pou w rele l. Li vle pou w kwè nan imajinasyon w. Li vle pou w swiv li. Li vle pou w eseye. E, kanpe, eseye. Ou gen chwa nan fason sa. Ou pa ka kanpe sa t rive w la. Men sa ke ou ka fè yon diferans. Se, lavi a se 10 pousan sa t rive w, se 90 pousan sa ke ou pral fè. Gen yon moun nan fanmi w ki pral mouri. Gen yon moun ki pral pèdi djòb li. Gen yon moun ki pral gen pwoblèm kay. Gen yon moun ke yo pral mete deyò. Gen yon moun ki pral pèdi konpayi l. Se lavi. Gon moun ke w renmen anpil ki pral kite w, se lavi. Kisa w pral fè avèk sa? Men sa l ap toujou rive kanmenm. Kwè m. Ale lakay ou, ouvè, di Bondye ouvè imajinasyon w. Pa bliye, abòne a chanèl YouTube Design Innocent an, swiv nou sou Facebook, Twitter ak Instagram.